Salut tout moun, spesyalman ak fan emisyon Tèt Cho yo. E non pa m se Kenley. Nou ka remake la ke m nan yon sal de jeu. Sal de jeu sa se Taverne Game Over ki sitiye nan blòk Brefèt. E bon, mesaj m gen pote pou nou jodi a, e gen yon chanpyona ki gen pou lanse lòt semèn. E mwen envite nou vin patisipe avè m. Men tout enskripsyon yo ap koumanse depi jodi a. Ou menm ki konnen w fò, ou menm ki konnen w bon nan jwe videyo, m envite w vin enskri avè n nan chanpyona sa. Ok, kòm nou pale de enskripsyon deja k ap kòmanse depi jodi a, nou mèt kòmanse pase vin enskri. N ap just bezwen 500 goud pou n enskri. Epi chanpyon an l ap fè 5000 goud. Bon m panse avèk 500 goud pou fè 5000 goud se yon bagay kanmenm. Bon, pase vin enskri. E ann pa bliye ap gen afè pou dezyèm nan e pa sèl premye a gen, ap gen 2500 goud, gen afè, tankou ou vin a 500 goud pou w fè 2500 goud, m ap ret tann nou nan Tavèn Game Over, baw! Epi pa bliye depi aprè ti video sa pou tou al abòne w avèk chanèl Jet Show a. Nan ti klòch wap wè tou prè abòne wap nèk seleksyone l, wap wè li chanje koulè. Epi konsa tou chak sa nou lage, chak sa n fè, chak ti video nou fè konsènan chanpyona wap gen chans jwenn li pa YouTube yap anonse w sa. Epi mèsi map tann nou an bèt. Baw! Gen playstation, gen Xbox. Ou menm ki konn jwe playstation, nap tann ou. Ou menm ki konn jwe Xbox, nap tann ou. Baw! Epi nap remèsye Jet Show ki toujou medyatize final yo tout an fèt, kap bay final yo an dirèk, nap gen chans poun swiv yo. Gwo bout respè pou animatè Lantè, animatè Jet Show an, bèse emisyon an. Respè. MDL!